M pa fout m pa nan bagay tès kredit avè w. M fout nou pa fout poze m kesyon sa. Kot bib ou? Ou pa ka fout mande m kot bib mwen, m granmoun. M ka fout sot legliz jan m vle. Pa fout poze m kesyon. E pa legliz ou soti monchè. Gade w fout tenten. Vini m. Si w pa fout nan figi m di w wi. Oh! Gad on kaka, w ap bat nou? Pa twò, fanmi sa se kamera m fout nou. Oh yeah! W ap gade Erol Micro Show. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt la? Kot bib ou? Kot bib ou? E sitwayen etire bagay sa nan figi m. Baz etire bagay la nan figi m monchè, etire bagay la nan figi m. Poko vini. Talè. Baz, gade. Poko. Talè, non talè, poko, talè, poko, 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 talè, talè, a. Baz. Pale, talè, gade, banm di w. Poko, poko, poko. Mèsi, ata fout kote mwen pase a la pou nou fout ou wè jodi a la m plen nèg avè m. M plen nèg avè m, n ap kase tout figi w. Talè, vin pale, talè poko, poko. Bon, e, sitwayen pa, gade. Ann fon ti pale. Si w pè, a misye, e, sitwayen. Non, pa misye, non. Si w pèdi nan raje a la, nan raje sa la. E legliz m fout soti, m sot adore Bondye. E pou sot legliz tou. Non, e pa wout sa w konn al legliz. Men wout legliz ou. Wout legliz ou, wout legliz ou lòt bò anlè a la, e pa wout sa w konn al legliz. Talè, talè, talè. Sa w pèdi nan raje a la. An, malgre. Kisa w, ayayay, kisa w pèdi nan raje a? M konnen w mouri wi. E pa nan wout sa w konn al legliz. Talè, ok, vini, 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 vini. Ou di legliz ou te kot bib ou? Kot bib ou? Kot bib ou? Bon mwen menm m konn Bondye cho deja. Nan tout bagay sa yo mwen k ap pase, mwen m konn w al Ayiti yo tou yo. Mwen menm. Non pawòl ou lon lòt. Kot bib ou? Ou pa ka fout mande m kot bib mwen, m granmoun. M ka fout sot legliz jan m vle. Pa fout poze m kesyon. E pa legliz ou soti monchè. Gade w fout tenten. Vini m. Si w pa fout nan figi m di w wi. Oh! Gad on kaka, w ap bat nou? Pa twò, fanmi sa se kamera m fout nou. Fanmi sa se kamera. Talè boss la, talè boss la, te m di w bagay, te m di w bagay. M son videyo ap fè avè w. M pa bezwen videyo, ou rekonèt mwen? Son. Ne fout tòch, tòch, pa fout touche mwen. Oh oh, ne fout tòch, gade, ban m di w. Hey, kenbe misye. Gade, gade, pa tou retire bagay ou wè nan figi m. E bay koulè wouj ki anba bagay la mwen menm. Ki bò? Sa k anba bagay sa, koulè wouj. O sal, ban m wè sa sa ye la. Ou pa ka abiye konsa pou met yon bagay wouj konsa, ou kongo tou, frè. Ou kongo tou, wi. M mèt, m mèt, non, son frè legliz li ye. M konn mande, m konn al mande nou. Son frè legliz li ye, sa k pase, son tès fidelite. Talè, talè. Ou fè m sot nan yon legliz paske w ap fimen l, yo konnen e bagay m konpa, m bagay avèk ou, yo konnen p o p m, ou fè pastè legliz ban m sanksyon, ou fè madanm mwen kite m, kounye a w tounen nan mouda m ankò. Talè, talè, poko, poko. Son frè legliz li ye. Talè, koute, Adi yo di m w al Ayiti ou mouri. Men kisa k pase, Chòk? Son tès fidelite misye pa janm vle fè tès sa. Pa fout m pa nan bagay tès fidelite avè w. M fout nou pa fout poze m kesyon sa. Ou fout wè ma fanm o. Ou pa, m kwè kraze tout moun te genyen yo deja. Vini, anben ok, an nou poze w 2 ti kesyon sèlman. Ki kesyon, ki kesyon, sa w ye, jounalis ou ye? Kanpe la frè. Se nou entèvyou nou ye. Ou pa, èske sa m ye, atis m ye? Pran nou, fè bak, pran nou nan entèvyou a. Men kaka. Hello guys, jan nou konnen l deja. Men fout. Poze w, gade, poze w pou fè entèvyou a trankil. Jezi ap vini. Nou sou Erol Micro Show la. M bezwen, èske ta entèvyou, kòman yo di bagay la? M pa konnen, ou mèt kanpe, n ap bay, n ap pale. Ok, bagay w ap fè avè m nan, èske Jezi k ap vini? Èske ou pran Jezi deja? W ap pale kot bib ou? Èske ou te legliz ou soti kot bib ou? Sa w ap fè nan raje a la? M sot legliz, men menm legliz mwen poko lage, se bagay m pral dè lakay mwen. Wout legliz ou jis pa lòt bò. Ou pa legliz, men legliz la lòt bò, sa w ap gad la lòt bò a e legliz la wi. E legliz la sa vle di. E lakay mwen m prale, mwen, kòman w fè, talè, talè, talè. Ok, kòman w fè konnen m ap pase la? Yo poko lage w kite legliz la. On bagay m pral lage, m pral fout chache lakay mwen, m di w m pa poze m kesyon wi yo. Kote w prale? Talè monchè. Kote w prale? Nou poko fin avè w monchè. Nou poko fin avè w monchè. Nou poko fin avè w. Wap tande. Chak lè w vin nan show w fè malelve. Ann bay, ann. On kesyon, ban m poze w on kesyon talè, sitwayen, etire bagay w nan figi m wi. Poko sa e pa nan figi w li ye. Ey, m ap kraze telefòn ou an wi patwon. Kòman? Gade. Gade yon koze mesye. Kòman l pral pran wòch la? La gen wòch? Ey, patwon m ap kraze telefòn ou an wi. Kisa w ap kraze? Pat, ey, fè misye etire bagay la. Kòm m wè ou pi saj ke nèg yo, fè l etire bagay la nan figi m. Pa, e mwen ki pi saj ke nèg yo, wè ou twonpe w. Vwala, laparans è twonpe. Ey, ey, pa manyen m. Ou wè kòman ou chifonnen m? Ok. An sa te pase. Èske ou wè kòman ou chifonnen m? Bagay m voye nan dra a l pase wi. E bagay wouj sa l te pase tou? Bagay wouj ki anba. Ou pa ka fout mwen, pa fout manyen wi. Ba misye vag. Ba misye vag. Ba misye vag. Ou ale. Ba misye vag. Ou ale. Ba misye vag Senti. W ap takinen nèg la. Se yon tès fidelite m bezwen nèg la fè w ap takinen l menm. W ap fè nèg la pa janm fè bagay la. Ba l vag. Gade yon bagay wouj anba l. Ou sot kay bòkò ou di w sot legliz.